konprann? Epi, ya m te jwenn menas. Men m te pè. M te gen yon krentif. M te gen yon krentif paske m konnen Alofoke pa menm bezwen fè yon apèl, li ka fè konsa, epi l ap efase isi a. M'en konprann nan. E plis, m se Ayisyen tou, m'en konprann nan. Men m te, bagay la just pase, èske w konprann? M pa t menm panse yon bagay t ap rive konsa. Epi, ya m te jwenn menas. Men m te pè. M te gen yon krentif. M te gen yon krentif paske m konnen Alofoke pa menm bezwen fè yon apèl, li ka fè konsa, epi l ap efase isi a. M'en konprann nan. E plis, m se Ayisyen tou, m'en konprann nan. Men m te, bagay la just pase, èske w konprann? M pa t menm panse yon bagay t ap rive konsa. Drapo a non, men m te gen drapo a bò senti m. M pa konn si koudèy sa yo gentan fè. Epi tou m di, yo, I got my business right here, menm si m pa t gen biznis mwen, se vre. Men ou te di l welcome, welcome to Haiti first. Yeah, m di konsa, I got my business right here, just have a look inside. M di konsa, m gen yon boutik la, gade, menm si se pa boutik mwen li ye, men èske w konprann? Nan vil antre anndan. Èske w konprann? Epi tou e travay mwen tou, èske w konprann? M te vle fè yon bagay pase, èske w konprann? Yeah. Kounye a men misye kouri, li pase twazyèm vitès la, e tou m pase setyèm lan, èske w konprann? Misye di li pase yon lòt. Li pase twazyèm. Yeah. Epi li pase setyèm la. Six, seven. Monchè, li te, egzakteman, li di six seven anpil. Men, poze, mwen menm, m kwè. Drapo a non, men m te gen drapo a bò senti m. M pa konn si koudèy sa yo gentan fè. Epi tou m di, yo, I got my business right here. Menm si m pa t gen biznis mwen, se vre. Men ou te di l welcome, welcome to Haiti first. Yeah, m di konsa, I got my business right here, just have a look inside. M di konsa, m gen yon boutik la, gade, menm si se pa boutik mwen li ye, men èske w konprann? Nan vil antre anndan. Èske w konprann? Epi tou e travay mwen tou, èske w konprann? M te vle fè yon bagay pase, èske w konprann? Yeah. Kounye a men misye kouri, li pase twazyèm vitès la, e tou m pase setyèm lan, èske w konprann? Misye di li pase yon lòt. Li pase twazyèm. Yeah. Epi li pase setyèm la. Six, seven. Monchè, li te, egzakteman, li di six seven anpil. Men, poze, mwen menm, m kwè. Your name? I'm Jay, by the way. You are Jay. My name is Valentine. Jay, where are you from? I was from Haiti, the best place in the world. Good for you. I do agree. I'm Haitian. Bro, bro, hey, bro, bro, you know, the best cigar in the world, you know? And how many languages can you speak? Like, I can speak five languages. You can speak five languages. Oh my gosh, amazing. How did you learn? How did you learn? By myself. You taught yourself how to speak all those languages. For sure. Okay, which ones? Creole, French, Creole, Spanish, French, Spanish, English, English, and Turkish a little bit. And I'm still working on it. You know how to speak a lot, so you know how to speak French. Yeah. Tu parles français en Oui, je fait. parle français. Ah oui? C'est ma deuxième langue, tu vois. Et ça fait comment que tu as appris à parler le français là? En Haïti, je suis haïtien. Ah, tu es haïtien. Alors? En Haïti, on parle deux langues, créole, français. Et tu parles anglais aussi. Oui, moi, je parle anglais. Y también habla español. Yo hablo español. What's the best way to learn a foreign language? Like by yourself, like just looking, you know? So we got Haitian. Bro, bro, hey, bro, bro, you the best cigar in the world, you know? Hey, we got here, we're known in Dominican Republic. First of all, Se nou wè jan misye ap pede bare nèg la bon poukisa e anpil nèg konn kiyès ki Alofoke a misye son nèg ki pa janm gon bon pwennvi de li menm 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 misye ap pede bare nèg la tout kote nèg la fè misye barel mesye yow wè ayisyen sa misye merite respè a mesye si se bon wè si se 5000 moun 10000 moun 15000 moun ki pou unfollow ki pou al follow misye nou mèt fèl nou mèt fèl paske fòn met misye at least met misye a 5000 10000 follower mesye misye merite respè a mesye gade la pou wè. Tout jan yo fè pou yo bloke misye men, misye leve drapo a kanmenm. Yo. What? Why you not coming to Haiti? I'm Haitian. Why you not coming to Haiti? Hey, hey, don't. You see? Yo, I know, I know. Haitian. Bro, bro, hey, bro, bro, you the best cigar in the world. Bat bravo pou sa. You know? Hey, we got here, we're known in Dominican Republic. First of all, welcome to the best country in the world. Ah, on egal? Mwen pa menm konn egal sa. And we are known here for four things: great beaches, great rum, great food, and cigars. cigar. Yeah. I don't smoke. Hey. I don't smoke cigars. No, but you gotta pay that shit to you. Right. Back home, nigga. That's Dominican cigar. I'm Haitian, but that's the best cigar in the world, nigga. Ayo, can I give you a kiss, nigga? Ayo, can I give you? Ayo. M pral monte sponsor yo, men dènye kesyon ke m vle poze w pou m ka monte sponsor, paske m ap kite lòt plas, m ap gen kesyon m p ap twò poze w, m ap kite espas pou lòt moun ki pral fè entèvyou avè w aprè petèt. Men dènye kesyon ke m vle poze w pou nou ka pran sponsor yo, ou pèdi travay ou menn. So kòman w santi w lè w pèdi travay ou aprè w fin fè sa? Paske nou konnen lavi w an danje kounya la. Premyèman, m pa santi m twò mal non, paske yon travay yon moun ka gen, tout moun ka gen yon travay, men tout moun pa ka reprezante peyi w, sa yon premye bagay wi. Gen anpil Ayisyen ki isi an, yo, they used to be they not Haitian. Like, they used to say they not Haitian. Tankou la, yo konn ap di Ayisyen, man, sa konn non? Yeah. Epi, pa gen travay la, pou mwen, man, sa konn non, li son gwo bagay, tankou la. Paske fò peye rent, fò peye kay, fò peye tout bagay, man, sa konn non? E fò manje chak jou, tout bagay. E fanmi w tou, èske w konprann ou gen. Man, sa konprann non, bro. Tankou la, gen de bagay m pa vle pale nan live, bro, èske w konprann? Ay, gason. Enben bon, e show sa m vle pou nou fè w kado, m vle pou TRF fè w kado, petèt yon 2000 dola pou sware a la. Sa son kado m ta renmen nou fè w. Epi nou pral monte Interstate ki pral fè w kado 50 mil. Interstate ap voye demand la. E nou pral pran sponsor yo kounye a ki pral fè w kado. Sheila! Sheila Likidasyon One Insurance. Pa bliye guys, e m pral bay zèl la ki se 631 381 631 381 92 42. 631 381 92 42. Tout sa w voye n ap pran li la. E moun kap ekri kesyon anba live m pral moute moun ki pou poze l kelke kesyon tou epi nap fè l yon kado. E m ta renmen aprè live sa menn pou kontinye live pou kò pou gen mikwofòn ou pou ap defann peyi w pou pa depan de tiktokè ki envite w nan show. Ou tande m pa bezwen w depan de moun ki envite w nan show nou mwen vle ke w depan de pwòp tèt pa w. Ok? E m vle ke w gen posiblite pou w alèz Sendomeng. Paske mwen menm antanke yon jèn, m t ap viv Sendomeng, m konnen mizè m te pase Sendomeng, m konnen imilyasyon m te pran. E ou di m pawòl, ou di ou te nan touris lan tou. Yeah, m t ap travay nan touris. Donk m konn doulè la menm. Donk se ki vle di mwen. Men ou pa t gentan fè konstriksyon non? M te fè konstriksyon tou, men m pa t rete, m te voye 3, 4 pèl, m fatige. Mwen vle w alèz. Se prèske menm bagay la. Mwen vle ede w avèk tout kè m. E m pral monte yon sponsor, m pral pran yon premye sponsor ki se Interstate, nou pral ede w avan. E guys, misye bay enèji l pou peyi a. Misye bay vi l pou peyi a. Misye riske, misye vann drapo l devan Alofoke ki rayi Ayiti, devan yon pakèt Dominiken ki rayi Ayiti. Nou ka wè lè misye ap montre drapo a, Alofoke ap anpeche l montre drapo a. Malgre sa, misye tèlman entelijan, li di, sa se siga dominiken, pi gwo siga lemond antye. Men drapo a, manti se pa siga li t ap vann vre. M pa vann nan siga a non. M konnen, m konnen, m konnen. M pa vann nan siga a non. Ou jis vle montre drapo a men ou itilize siga. M pa konn fimen siga a non. M pa di I know, I know. M t ap gad videyo, I know, I know. M pa fimen siga a non men. I know. Men ou jis te vle vann drapo a men ou pa vle pou yo rayi w, ou montre ke w ap vann peyi yo an menm tan. Donk, fòk nou bay sa valè, guys. IShowSpeed pa anyen. Men l plis pase m paske l se yon gran streamer. Li fè anpil bagay pase m ke m poko fè. M ta renmen menm jan avè l. Pitit ou, anpil moun ta renmen menm jan avè l. Men si l pa vle wè peyi nou, nou pa oblije renmen l tou. Donk, yon bèl chimen. Donk, misye ki fè anpil bagay, ki aksèpte leve drapo devan tout moun. Nou konn jan Alofoke rayi Ayiti. An nou sipòte l. E nan show sa m vle fè misye kado 2000 dola oubyen 1500 dola padon. Silvouplè. Pase m vle misye alèz, m vle misye kite show avèk yon kado. Nou gen One Insurance k ap ba w 500 dola. E m pa konn si l gentan voye l, zèl la se 631 381 92 42. Tout moun ki voye l guys n ap montre li avèk respè. Ok, epi si l pa plis tou, m ap, mwen menm m ap, m ap fè l rive. M ap konplete l. Èske w jwenn anpil menas Sendomeng brother? Oh, m di w aprè pa, m te konn jwenn menas deja paske m se yon nèg ki toujou a drapo m, yo toujou ap di m. M pa gen dwa pote drapo sa nan zòn nan, men akoz de jan m konpòte m nan zòn nan, yo ban m yon ti respè. Èske w konprann? Wi. Men menas sa e prèske chak jou jwenn sa, paske mande chak Ayisyen k ap viv sou nan Sendomeng lan, y ap jwenn menas sa kanmenm men. Paske yo pa vle wè nou vre men. Ok. Genyen men ki pran pòz yo pa k nò wi. M te kon, pou jan m ye, m se yon nèg m pa ka, m pa ka, I can't hate, you know, like, m pa ka gen haine nan kè m pou okenn moun. Pou jan m ye a, man, yo, menm si yon moun fè m yon bagay, pafwa m konn shit. E imen li ye, man, ban m kite sa pase. Menm si m pa vle pale avè w ankò. Nou gen, tande, nou gen Josie la, Josie ki voye yon dola. Bon, Josie, Josie voye. Josie sa. Love pou Josie, love pou Josie. Genlè Josie ap gade. Voye love pou li. Genlè Josie ap gade si zèl la bon. Josie voye yon dola. Genlè Josie ap gade si zèl la bon. Wè misye di Josie love wi. Moun k ap tapote yo love pou nou. Aww. 6 31 381 92 42 Gaz mwen vle ke nou voye pou nou sipòte. Ok. Bon gon seri de nèg menm se kòb yap mande. Mezanmi woo. Yap fè request lajan. Yo bay kouran. Ok yo bay kouran. Ok nou genyen. Brother nou genyen. Brother ou gen one insurance ki voye 500 dola pou ou. One insurance. Li banm wè screenshot la. Men m poko konn si li rive nan djaz la, banm wè, ok mèsi mon amour. One Insurance ki bay sèvis. What is your name? I'm Jay, by the way. You are Jay. My name is Valentin. Jay, where are you from? I was from Haiti, the best place in the world. Good for you. I do agree. I'm Haitian. Bro, bro, hey, bro, bro, you know, the best cigar in the world, you know? And how many languages can you speak? Like, I can speak five languages. You can speak five languages? Yeah. Oh my gosh, amazing. How did you learn? How did you learn? By myself. You taught yourself how to speak all those languages. For sure. Okay, which ones? Creole, French, Creole, Spanish, French, Spanish, English, English, and Turkish a little bit. I'm still working on it. You know how to speak a lot, so you know how to speak French. Yeah, for sure. Tu parles français en fait. Oui, je parle français. Ah oui? C'est ma deuxième langue, tu vois. Et ça fait comment que tu as appris à parler le français? En Haïti, je suis haïtien. Ah, tu es haïtien. Alors? En Haïti, on parle deux langues, créole, français. Et tu parles anglais aussi. Ouais, je parle anglais. Y también habla español. Yo hablo español. What's the best way to learn a foreign language? Like by yourself, like just looking, you know? So we gotta learn by doing. You said what? We learn by doing. Yeah. The more we practice, the better we get. The more you learn. Give me five. There you go. Oh my God, it hurts. Nice to meet you, buddy.